Donk, jodi a nou vin la avèk 3 gwoup moun. Premye gwoup lan, se gwoup delegasyon venezuelyèn nan, nou vini avèk vis minis afè etranjè, Temir Porras, ki li menm se katriyèm pèsonalite pli enpòtan nan peyi Venezuela ki la a, ki vin gade vil la, ki vin gad bezwen yo, ki vin gade pou wè kijan popilasyon an ye, e kijan ke Venezuela kapab mye adapte èd li a a vil Jakmèl. Donk, nou konnen deja ke gen 40 milyon dola k pral envesti nan vil Jakmèl pou jisteman pote aktivite ekonomik e devlopman dirab nan vil la e sitou nan sit touristik yo. Sa se premye gwoup moun nan. Answit gen yon gwoup de kowalisyon ki vin la a, de 4 moun byen espesifik. Gen reprezantan Ben Stiller. Ben Stiller se youn nan aktè ki pi koni Ozetazini e ki fè lòtrejou yon fundraiser ki raise 14 milyon dola pou Ayiti. Donk li bezwen konnen kijan pou l vini, kote pou l fè l e ki kalite pwojè k gen an plas pou ke èd sa a kapab ateri nan pèp la. Answit, nou gen Sean Penn, anbasadè Sean Penn, ke tout moun konnen, ki se yon gwo aktivis, ki se yon gwo pwomotè d'Ayiti atravè lemonn. Gen Sean Penn ki la, Petra Nemcova, epi Donna Karan, ki li menm, se Madam Jakmèl nou rele li, paske tout sa l fè, se pou Jakmèl, tout kote l pase, l ap pale de Jakmèl. Donk, vreman, Jakmèl avèk Donna Karan pran yon lòt nivo. E l ap voye Jakmèl monte serye. Donk, nou te vle, answit nou vin la ak Premye Minis Kiraso a, nan sans asistans teknik, paske Kiraso gen anpil moniman istorik e gen anpil gwo enjenyè ki travay sou renovasyon de moniman sa yo. Donk, nou vin avèk li la e li ofri bay yon asistans teknik pou l ta voye moun bò isi a pou fè moniman sa yo, pou fè bagay sa a mache. E jisteman, nou konnen gen yo repanse kondisyon pou moun ta ale Kiraso, a te sa si w gen viza ameriken ou kanadyen, e Schengen ou ka rive Kiraso, èske w ka konfime sa pou nou? Mwen konfime enfòmasyon an, se yon jan pou ke, pou fasilite echanj yo ant 2 peyi yo, e moun ki gen viza sa yo p ap bezwen rantre. Donk, n ap fè kounye a la de lòt pwosesis pou lòt moun ki pa gen viza yo, pou yo kab jwenn fasilite pou yo rantre. Prezidan an fè chwa de mwen kòm premye minis, men fòk chwa a ratifye. Donk, toutotan chwa a pa ratifye, ba yo, vreman, m ta pito gade kòmantè yo apre ratifikasyon, paske kounye a la, ba yo nan men palman an. Donk, n ap travay sou sa, e m pa ta renmen, m ta renmen kite palman fè travay li.